Ok, mwen salye tout fanatik, mwen salye tout fanatik Ayana yo. Mwen salye tout moun ki konn al gade videyo Ayana e ki toujou ap sipòte Ayana e ki kontinye ap sipòte Ayana. Mezanmi, mesaj m ap fè pase, nou konnen pou le moman Ayana li menm, li p ap santi li alèz. Paske nou gentan wè kòman mouvman li menm l ap dewoule. Silvouplè, si nou renmen peyi nou, si nou renmen Ayana, an nou sispann fè vye kòmantè anba videyo moun lòt nasyon yo. An nou sispann voye emoji nan videyo lòt nasyon yo. An nou sispann di Bwa Kale, an nou sispann di nou ka al tiye moun Latibonit, se isit, se la. An nou sispann a vye kòmantè sa yo. Paske nan moman an, Ayana, si gen pou pote viktwa, se Ayana k ap pote viktwa. Si gen pou chanpyon, se Ayana k ap chanpyon. Paske yo gintan santi se Ayana k ap chanpyon. E yo gintan wè se Ayana k ap genyen viktwa. Silvouplè, si nou renmen Ayana, si nou renmen Ayiti, si nou renmen peyi nou, si nou renmen fyète peyi nou, si nou renmen sa k ap fèt la, an nou sispann fè vye kòmantè anba videyo moun yo. An nou sispann fè vye kòmantè anba videyo moun yo. Nou pa gen pwoblèm si w al anba videyo moun nan, ou lage drapo Ayiti a. Oke, sa se tou. Pa gen pwoblèm. Men pa fè vye kòmantè, pa joure anba pòs moun yo. Paske moun yo vrèman an kòlè. M ap gade videyo m wè sou TikTok la, m ap gade live afriken yo, kòman y ap pale. Konprann? Kòman y ap pale e kisa y ap di. Pito n al anba videyo moun nan, lè n ale, n al tande, n al koute. Pa fè vye kòmantè. Paske vye kòmantè a li pa bon ni pou nou menm, li pa bon ni pou Ayana. Paske si gen pou pèdi, se nou k ap pèdi paske Ayana nan men yo. Ayana deja nan men yo deja, nou pa ka fè oken lòt difikilte pou nou ta di n ap bay tèt nou pwoblèm paske Ayana gintan nan men yo. Sèlman, an nou ret tann viktwa, an nou ret tann kisa k ap genyen an. Pase si gen pou chanpyon, Ayana deja chanpyon. Si gen pou gen viktwa, Ayana deja gen viktwa. Zanmi m yo, frè m yo, sè m yo, m konnen nou renmen Ayiti. M konnen nou gen tèt ansanm. Men, an nou sispann ansanm avèk bouch nou. An nou sispann di vye koze. An nou sispann pale move pawòl ansanm avèk bouch nou. Paske, anpil moun la se tande y ap tande. Konprann? Se tande y ap tande, gade y ap gade. Li gen anpil Afriken ki pale kreyòl. Li gen anpil Afriken ki konprann kreyòl. Imedyatman nou di yon vye bagay, li gen lòt Ayisyen ki ka tradui pou yo. Ki ka di men sa l di, men sa l pa di. Silvouplè, si nou renmen Ayana, fanatik Ayana yo, si nou renmen Ayana, si nou renmen sa ke l ap fè a, si nou renmen imaj ke l ap vann nan, si nou renmen sa ke l ap pwodui yo, silvouplè, an nou sispann avèk vye kòmantè anba videyo moun yo. Pa lage vye kòmantè anba videyo moun yo. Sèlman, an nou rete tann sa k ap vini an. An nou rete tann chanpyon k ap vini an, paske nou konnen ke Ayana gen pou l genyen viktwa. Ayana gen pou l chanpyon. Silvouplè, zanmi m yo, an nou pa fè diskisyon, an nou pa lage vye bagay anba videyo moun yo. Tou senpleman, an nou tann viktwa, an nou tann sa k ap vini an. Silvouplè, zanmi m yo, ret branche, Ayana gen pou l pote laviktwa. Oke?